M etidye sciences de l'éducation, m fè eksperyans kòm anseyan nan lekòl Sainte Cécile de Plichet, école paroissiale Sainte Cécile de Plichet, ki t ap dirije pa Reveran Pè Icelio Dossou. Oh! Ou gen 3 semèn ou tap fè la yon zanmi, ou gentan fè benefis jis ou achte paw pou fè paw. Avèk sa l ap ban mwen epi avèk sa m ap rantre, m te gen ti bagay sere tou epi m achte bekàn sa, ki se bekàn pa m. Waw! Si w pa kreye, moun p ap kreye pou ou, se ou k pou kreye pou tèt ou. Ou pa ka chita griyen dan. Si m te chita pa egzanp nan jwe domino tout jounen m pa t ap fè anyen. Responsablite a t ap, m pa t ap ka jere l. Avè l m ap fè edikasyon pitit mwen, avè l m ap peye kay. Ay glas. Sa se glas la, fò w mete ji a ladan l. M al goute ji a. Ji a bon menm. Good morning everybody! Jodi a nou live nan Fort Liberté. Anpil moun toujou di Fort Liberté se vil ki pi pwòp an Ayiti. Jodi a nou live, nou pral fè eksperyans lan pou tèt nou. So nou pral vizite, nou pral gade kisa k genyen nan vil la, nou pral wè ri yo, nou pral dekouvri istwa vil la. So let's go with me! Premye konsta nou ka fè se ke ri yo vrèman laj. Lè n gade antre a, li vrèman vrèman laj. Sa ki parèt sipè enteresan. Se yon madi maten e nou ka remake poko vrèman gen anpil aktivite. Se kèk grenn moun k ap eseye pran lari, k ap sòti. Fò n di byen, jan n wè a nou nan antre vil la. Nou sot wè bèl antre a. Sa vle di li evidan ke nou nan antre vil la. So, rete avè m. Fò n di byen, Fò Libète fonde an 1503 e pa Espanyòl yo. E sela fè de li youn nan vil ki pi ansyèn nan peyi a. Fò Libète gen yon bèl pase istorik, e sitou pa rapò a pozisyon jewografik li. Fò Libète, pou gen aksè a li, sitou si w pase pa vwa maritim, li gen yon sèl antre, sa nou rele la baie de Fort Liberté. E bè sa a, li gen yon ti antre vrèman, vrèman piti, ki pral debouche sou yon vas lamè, e ki fè ke vil Fò Libète, nou ka rele l yon vil kotyè. E, ya, e vil Fò Libète pou kont pa l genyen plis de 4 fò. Li genyen plis de 4 fò, donk sa ka plizoumwen bay nou yon ide enpòtans li te genyen sitou avèk menas ki te petèt pote de li. E dayè nou konnen li te fonde pa Espanyòl yo, pa la swit, donk Fò Libète pral take over pa Fransè yo. E nou konnen youn nan fò ki vrèman istorik oubyen mitik nan vil la, se fò ki rele Fò Dofen, ki te pral pote plizyè non. Li te pote non Fò Wayal, li te pote non Fò Sen Jozèf, byen ke jodi a gen anpil moun ki rele l Fò Sen Jozèf. E fò n di byen se la tou, se nan fò sa ke yo te siyen Ak de Lendepandans lan. Anplis de sa, se nan fò sa ke Kristòf te pwoklame wa. Se youn nan rezon tou ki te fè yo rele l Fò Wayal. Pou n di w byen, Fò Libète pa sèlman e koni pou pwòpte l, Fò Libète tou se yon vil ki istorik, ki gen yon bèl pase istorik. So, n ap vizite vil la, n ap eseye dekouvri e sa k ap fèt nan vil la, sa k genyen. So, aparamman, gen kèk moun k ap vann yon ti pate la. We're gonna see what they're selling, if they're good enough for me to eat. Let's see, let's see. Bonswa, bonswa. Konbyen kòb pate yo, silvouplè? E bonjou, m bliye wi. Konbyen kòb pate yo? 150 goud, 100 goud. E, ban mwen youn 100 goud. Paske m wè aparamman 150 goud yo gwo. M pa gen vant pou manje tout. 150 goud. Kisa ki anndan yo, silvouplè? Ok. Sa se yon miksaj? Fas. Ok. Yo fè ak kawòt. Kawòt. Epi. Gen vyann tou? E vyann poul kui sa. Yo moulen. Ah, ok. Donk tout bagay fèt la? Wi. Donk se ze w ap mete la. Alright. Bon, m pa mande si w gen mwen, ok. Gen 150, 150, 250 goud, m panse w ap gen mwayen pou li. Yo di m pate a rele goute pa lese, so m pral eseye wè, m pral goute pou m wè èske vrèman lè m fin goute, m ap lese. M ap filme ak yon men, pate a nan yon men. I don't know if I, ok, kanmenm fò m, on Ban m eseye montre nou pou nou wè kòman sa ye. Ok, ok. Mèsi. Ok. Nou ka wè texture pate a. Pral pran premye bouche a. Let's see. Ok. Sa se yon machann k ap vann ji. M gen pate. Fò m bwè ji nan Fò Libète. Machann ji. Pa mal vre non. Sa w ap fè la? Pou konbyen ou bay? 100 goud. Ok. Ou gen ti bekàn ou wi menn. Wi. Depi kilè w ap fè ji sa? M gen 3 semèn m ap fè l ansanm avèk yon moun. Men pandan 3 semèn nan m gentan achte machin pa m. Oh! Ou gen 3 semèn ou t ap fè l a yon zanmi? Wi. Ou gentan fè benefis jis ou achte pa w pou fè pa w. Avèk sa l ap ban mwen epi avèk sa m ap rantre, m te gen ti bagay sere tou epi m achte bekàn sa, ki se bekàn pa m. Waw! Felisitasyon man! Oh! Bon bagay man. So ou pa ret chita gade w jèn gason, ou di ok w ap fè biznis epi biznis lan vrèman rantab man. Chita pa bay paske si w pa kreye, moun p ap kreye pou ou, se ou pou kreye pou tèt ou. Yon bèl bagay ou di la man. Paske ou gen responsablite tou, ou pa ka chita griyen dan. Si m te chita pa egzanp nan jwe domino tout jounen m pa t ap fè anyen. Responsablite a t ap, m pa t ap ka jere l. Ou gen rezon man. Yo, bon bagay man. Sot nan Fò Libète n pral goute yon ti ji. Kisa k nan ji a? M fè l avèk gwayav epi sitwon. Gwayav, sitwon. Wi. Ou vann pen tou aparamman? Pen ak pas. Ok. M gentan gen pate so m pa bezwen pen, mwen ban m ji a. Pa gen pwoblèm, mèsi anpil. Wa, wa. Ay glas. Sa se glas la, fò w mete ji a ladan l. Ya. Ok, sa se ji a. Ok. So. Goute pou wè. N al goute ji a. Ji a bon menn. Ji a trè bon. Misye vin ak boutèy. Misye li menm nan, vin ak boutèy men. E chak jou, yo otorize m pase ba. So, m fin bwè ji a. Fin bwè ji a, bon ji, bon bagay. So, yeah. Ap tou avanse a zanmi an, epi fè yon ti konvèsasyon avè l. Yeah, brother, ou sot ap di yon bagay ki trè enteresan la. Yeah, ok, fè yon ti pale plis de ou, background ou, tout sa. Ok, bon, m se Peterson Alexis, donk m sòti Pòtoprens, e manman m ak papa m se moun Okay, pli presizèman komin Kavayon, katriyèm seksyon. Donk se la tou m te, apre m etidye syans de ledikasyon, m fè Oh, ou etidye syans de ledikasyon? Syans de ledikasyon. M fè eksperyans kòm anseyan nan lekòl Sent Sesil de Pliche, lekòl pawasyal Sent Sesil de Pliche, ki t ap dirije pa Reveran Pè Iselio Dossou. Apre eksperyans sa a, m fè yon katran ap anseye nan lekòl Akademi de Ranbo, toujou nan katriyèm seksyon komin Kavayon. Epi apre Koup dEwòp 2016, Pòtigal chanpyon, m te konn fè emisyon spò nan radyo Vwa Peyizan Sid, radyo VPS. Radyo sa se pou Reveran Pè Yves Edmond. Donk apre m vin kite, apre lanmò manman m, m vin kite epi m vin lage m nan Nò. Donk kounya la, pandan m nan Nò, m fè eksperyans faktori, Karakòl, m fè eksperyans zòn franch Wanament ki se Kodevi. Apre kounya la, m pa deside travay avèk moun ankò, m deside travay ak pwòp tèt mwen epi m kreye aktivite sa. Waw, ou di yon bagay ki sipè enteresan la. Ou etidye syans de ledikasyon, sa vle di ou se yon moun ki trè fòme. Anpil fwa an Ayiti, lè pa egzanp moun nan fè yon fakilte, li di oh, gen biznis m p ap fè, bagay sa yo. Men kisa k retire konplèks sa nan ou? Bon, sa k retire konplèks la nan mwen, depi m timoun, se nan komès m jwenn manman m leve m. Fè kokiyòl, fè pòpkòn mayi, fè tout sòt de komès pou l ban m edikasyon. Jounen jodi an, m se yon moun ki ta sipoze kwè nan biznis. Paske se biznis ki mete m kote m ye a, ki ban m edikasyon, ki fòme m jan m ye a. Donk, m pa ka pa, m pa ka pa renmen biznis. Paske biznis fè de mwen yon moun nan sosyete a. Paske la m nan yon liy ki dwat. La m nan yon liy ki dwat. Anpil moun ap. Oh, gen moun k ap vann, k ap vann achte la, wi. Mwen va ekskize m. Pandan ap avanse, fò n di byen, misye prale nan yon lekòl, misye pral vann nan yon lekòl. E pandan n ap pase, gen kèk ti mesye k ap fè taksi ki mande l achte la. E ya, sa ki enspiran nan reyalite pou fè a, se ke li pa ret chita gade. Li pa ret chita, li te ka deside di ok, yo, m fè edikasyon, fò m travay nan edikasyon, fò petèt m jwenn yon kou, e fò m jwenn yon bagay ki sitou lye avèk pwofesyon m aprann nan. Men li pa ret chita, li idantifye yon bagay k ap ede l fè kòb, epi li deside bouje. Oubyen tou, li te ka di l ap ret Pòtoprens, li te ka pran nenpòt liy negatif, petèt fristrasyon te ka di, ok, si m fè tout etid sa, m pa bezwen, donk, si m fè tout etid sa, e fò m jwenn yon bagay, si m pa ka jwenn yon travay, ke m pran yon bagay ki pi fasil, ke anpil jèn fè, men li menm li deside pran chemen ki enspiran an, ki se fè yon bagay ki ede l avanse. E li di nan 3 semèn, li gentan achte yon machin. Donk, se a felisite. Se yon jèn gason ki vrèman merite sipò. Yeah, ou t ap di, m pa konn kote ou te rive non, lè w te kanpe a. Wi, donk, e biznis lan, se yon bagay, yon moun ki devni yon antreprenè jounen jodi an, li pa t kòmanse wo. Li kòmanse piti, menm jan, bon, menm jan avè m. Li kòmanse piti jiskaske l grandi, li rive nan nivo ke li rive jounen jodi an. Donk mwen menm, m pa dekouraje, m pa konplekse, paske ou se jèn. Aktyèlman m gen yon timoun, m fè misye a 27 an. Ok. Oh, bon bagay man. So. M fè misye a 27 an, donk misye gen 2 zan 6 mwa la. Donk mwen menm apèn m pral gen 30 an. Ok. Donk, ok, ou pa ret chita. M pa ret chita. Avè l m ap fè edikasyon pitit mwen, avè l m ap peye kay, avè l tou sa se responsablite lakay la kanmenm. Waw, se a felisite man. Monchè, bravo, m vreman pa gen mo. Paske sa, se jan d'egzanp sa yo nou bezwen nan sosyete pa nou an. Sitou, nou konnen pa gen travay. E anpil moun ap plenyen de travay ki pa genyen. Ou te ka rete chita ap plenyen menm jan ak moun sa yo, men ou kreye travay pa w, ou kreye aktivite pa w. Epi li pa oblije, ou pa oblije se ji, yon moun pa oblije fè ji menm jan avè w. Chaje lòt bagay moun nan ka fè. Moun nan ka fè. Idantifye yon bagay, pa ret chita, fè yon bagay ki ka ede w sibziste, yon bagay ki ka ede w pran swen fanmi w. Donk se vrèman enspiran men. Kounye a, ki direksyon, ki kote ou prale la? Ok, m ap pran direksyon lycée Paul Eugène Magloire de Fort Liberté. Se la ke m pral pran yon ti tan pandan poz 9 è 45 lan pou m ka vann. Aprè pou m retounen nan dezyèm poz lan ki se poz midi. E pou 1 è, yon poz 1 è, se 2 poz yo pran, 9 è 45 epi 1 è. Donk si m byen konprann, chak jou se konsa pakou a ye? Chak jou se konsa pandan ouvèti lekòl la. Ok, men èske pa gon moman, pandan w pale de ouvèti lekòl, èske pa gon moman ke biznis lan yon ti jan manke rantab? Bon, nan moman biznis lan yon ti jan manke rantab, se moman fredi. Moman fredi, byen ke mwen menm m poko atake l. Ok. M poko atake l, byen, paske se nan moman chalè an la. Ou kòmanse. M kòmanse nan biznis lan. E tout kote m pase, se mwen. Se mwen paske moun yo kwè nan mwen anpil. Byen, fò m sot goute ji a, ji a trè bon. Moun yo kwè nan mwen anpil, fason m fè ji an, fason m sèvi, fason m jere tout bagay. E ou se yon nèg ki trè saj, byen ke ti kras tan m gen ap pale avè w, kèk minit m gen ap pale avè w. Ou vrèman saj e se vrèman apresye. Donk li evidan ke moun yo ap toujou apresye w. Oubyen sipòte travay ke wap fè a. So, m pral kontinye paske se yon eksperyans map fè nan vil Fò Libète, montre vil la, montre bote vil la, tou sa. So, m pral kontinye avèk eksperyans pa m nan. So, deja, m swete w bon siksè, kenbe la, pa lage menn, paske, jan m sot di talè a, nou bezwen plis moun tankou yo, nou bezwen plis moun ki ap fè jan daktivite sa yo pou sipòte, pou kenbe. Paske lè w fè sa tou, se yon moun ou retire nan lari a. Donk, sa se yon chèn li ye. Ann pran egzanp, ou menm ki fè sa pou sipòte pitit ou. Pitit ou gen deja edikasyon l asire. Donk, li evidan timoun sa pa pral nan lari. E anpil fwa gen timoun ki nan lari, se paske yo pa gen yon paran ki responsab. Aktivite sa deja fè w tou antre nan kategori paran ki responsab, k ap pran swen fanmi, ki ap evite delenkans. Monchè, ou itil sosyete a, fò m di w sa byen menn. E pa sèlman sa, ou ba moun yo ji. E se ji natirèl. Gen anpil moun se petèt se yon ti brevaj pou yo t achte maten an. Paske gen moun ki petèt pa ta pral pran bagay pou al fè ji granm maten an. Men ou menm ou deside fè l. Donk, ou sipòte kominote a nan anpil sans. Deja, mèsi menn. Kenbe la. Mèsi, pataje a ou menm tou. E bòn joune, portez-vous bien. Merci beaucoup mon frère. Mèsi. Kenbe la. Dakò. Bon bagay. Yes. Alright brother. Ok, an nou kontinye ak vizit la. E zanmi al vann, men nou menm n ap kontinye. Alò, konsta n ka fè, gen anpil bèl konstriksyon nan vil la. E sa se yon otèl, se Benediksyon Otèl. E byen, se yon trè bèl konstriksyon ki leve vizaj vil la. Donk se vre anpil moun k ap di, ok, sa a devan otèl, sa pa otèl. Ok, nou konnen reyalite Ayiti deja. Donk, li sipè enteresan. Ya, nou ka gade, ya. Ri yo vrèman spasyez nan vil la. Ce sont des grandes rues. Alò la, nou sot, nou kite ri prensipal la, nou pran yon lòt ri. Ri yo vrèman spasye. Sa ki sipè enteresan nan vil la. E pa gen anpil vil nan peyi a ki konsa. N ap gade la, ri yo vrèman, vrèman laj. Youn nan rezon yo, e daprè sa yon istoryen te rakonte m, ki se Jacques de Robert, ki se youn nan gwo notab nan vil la. Rezon an se ke Fò Libète te sitou, jan m te di nan kòmansman an, te yon vil estratejik pa rapò a pozisyon l. Li pa t vrèman fè pati zòn kote ke agrikilti te sant li, menm jan avèk la Grande Plaine du Nord ki se te zòn Okap, oubyen nan Gran Nò a. La Grande Plaine du Nord ki se te zòn Okap. Donk se pa t le ka pou Fò Libète. E sitou, alò ri yo gran konsa, se paske te toujou gen de cha, de atilri ki te toujou ap sikile nan vil la. E pou fasilite sikilasyon sa yo, yo te oblije fè ri yo trè, trè, trè laj, trè gran, e tou sa. Donk se eksplikasyon sa ke l te ba mwen pa rapò a sa. Donk la ankò, se yon bèl kay. Aparamman se yon mezon abitab ki super nice. Nou toujou nan Fò Libète, n ap dekouvri bote e cham vil la e nou toujou ka konstate jan vil la pwòp. Lè n gade la, ann gade atè a. N eseye gade atè a. Pa gen anpil vil ki konsa nan peyi a. So, yeah, vrèman pa gen anpil vil ki konsa nan peyi a. Se vrèman a apresye, se vrèman a felisite e moun Fò Libète. Sa a se aparamman, yes, yon legliz. Église Baptiste de Jérusalem. Église Baptiste Jérusalem de Fort Liberté. Église Baptiste Jérusalem de Fort Liberté. Devan nou la, genyen Bank Nasyonal de Kredi, komineman aple BNC. So, yeah, li konplè, se yon vil ki konplè. Evidan, sa evidan. Gen bank, genyen tout bagay. Pa sèlman gen BNC, gen Unibank tou. Gen Unibank nan vil la. So, yep. Gen aktivite, gen moun k ap fè pate. Donk sa se machin polis vil la. Donk la se yon lekòl. Apparently, bon wi, li evidan, se yon lekòl ki nan legliz batis la. Legliz batis Jerizalèm. Kote moun Fò Libète yo? Èske nou la? Èske nou depase nan lekòl sila? So, nou still ap fè yon eksperyans nan vil la ki super pwòp, ki super nice. So, there we go guys. Keep up with us. So, yep. Sa se yon bèl konstriksyon ankò. Yon trè bèl konstriksyon. Nou kontinye fè dékouvèt sa yo. Gen anpil nan yo, aparamman ki pa konstwi oubyen ki pa renove twò lontan ke sa. Sa montre m ke moun ki gen mwayen nan vil la, envesti nan vil la, oubyen dyaspora Fò Libète yo envesti nan Fò Libète. La nou tounen sou gran ri a. La nou tounen sou gran ri a. Donk lè w ap antre Fò Libète, se nan gran ri sa, nan gran ri sa w ap desann. La nou tounen. E yon bagay ki sipè enteresan n ka wè la, m pa konnen, nou gentan fè remak la kanmenm, moun k ap gade ak atansyon, yon dam ki aje k ap netwaye, k ap bale. Waw! Waw! Donk se yon kilti l genyen depi lè l timoun. W ap netwaye manman? W ap netwaye cheri? W ap bale? Felisitasyon wi. Kisa w panse k fè Fò Libète pwòp konsa? Kisa w panse k fè sa? Fè til? Devan pòt li. Chak moun bale devan pòt yo. Oh, ok. Donk ou menm se yon bagay ou genyen lakay ou depi lè w timoun piti? Wi, se sa. Waw, bèl bagay. Mèsi. Oh man. So, chak moun bale devan pòt ou. Donk se sa l di m. Nou ka wè sa ankò, yon timoun k ap netwaye. So, se yon kilti ke nou bezwen nan, nou bezwen kilti sa antank Ayisyen. Nou bezwen sa paske se pa Lamerik k ap vin netwaye devan lakay nou. Men se nou menm ki pou fè l paske devan lakay nou sipoze konsidere kòm salon nou, jan ansyen yo toujou konn di l. Devan kay yo, se salon lakay yo. Donk, anpil fwa, gen zòn ou ale, menm jan ou wè anndan kay moun nan pwòp la, oubyen pito anndan kay li pa pwòp, men devan kay li pwòp. Paske lè yon moun vini, yo toujou di w se devan kay la premye wè. Ou toujou tande granmoun ap di, si yo gon pa byen la. Donk, sa montre w ke nan ki nivo, e gen anpil kilti nou te genyen dan le tan ke nou malerezman ap pèdi. Nou bezwen sa yo. Nou bezwen tounen avèk sa paske Ayiti se vizaj nou, Ayiti se nou. Donk lè yo di Ayiti mal, Ayiti sal, se pa peyi a yo di sal dans un sens, se nou ki sal. E respè a, se nou menm ki pap gen respè a, se nou menm y ap imilye. Antank Ayisyen, ògèy sipoze monte nou pou n di ok, se lakay nou, fò n leve kanpe pou n fè yon jan a lakay nou. Fò n konnen byen, Ayiti pap chanje pou kò l. Ayiti ap chanje avèk Ayisyen. E Ayisyen sa yo pap soti nan syèl. Ayisyen sa yo se nou ki la a. Se nou k pou kòmanse. Nan nenpòt chan, nenpòt kote w ye, nenpòt chan daktivite, nenpòt kote w ap evolye, kèlkeswa ou te yon chan, ou te yon moun petèt ki gen yon metye, anpil fwa nou konn nenpòt metye ou ta ka gen nan peyi a, toujou konnen ak metye sa ou ka fè enpak pa w la. Donk moun sa yo gen bale nan men yo, sa ki bagay ki anpile, se si lamè a pral vin pran yo. Men at least yo fè efò pa yo a. Yo clean. Donk se yon ti market ki on the street. So, yo fè ti efò pa yo a. Yo netwaye. Nou bezwen sa. Ayisyen, se nou k ap chanje Ayiti. Ayiti bezwen nou chak. Ayiti bezwen m, Ayiti bezwen w. So, la se plas piblik la. La place publique de Fort Liberté. Ann eseye vizite, ann al vizite plas la. Let's see what's on the public place of Fort Liberty or Fort Liberty. La place publique de Fort Liberté. Yeah, sa se plas la. Yè jan m t ap di a, se ke nenpòt chan daktivite w ap evolye ladan, ou se yon medsen, ou se yon agwonòm, ou se yon enjenyè, ou se yon ekonomis, ou se yon jesyonè, ou se yon administratè, e ou se yon agrikiltè, ou se yon ebenis, nenpòt metye li ye a, nenpòt sa n ka rele metye a, oubyen nenpòt moun ou ye nan lavi a, fè ti pati pa w la. Taksimann yo, fè ti pati pa nou an. Nou menm ki nan biznis, fè ti pati pa nou an. Ok? Paske se sa n bezwen. Se chak moun byen jere sa l ap fè a. An di sitou koripsyon an k ap vale teren. Koripsyon an pa sèlman anlè, li anba a tou. Anpil fwa moun achte bagay la pou 10 goud. Li bezwen fè 1000% sou li. Sepandan se pa lòt moun k ap achte nan men l, se ayisyen frè l, se ayisyen parèy li. So yeah, n ap dekouvri plas la. Ou wè gen anpil ti pye bwa ki fè l parèt enteresan, ki kenbe anviwònman cool e fre. So yeah, sa se legliz katolik la. This is the Catholic Church of Fort Liberty. Yeah. So la se yon moniman ki genyen sou plas la. E let's see. Let's see, let's see, let's see. Èske m ka idantifye vizaj yo pou di kiyès yo ye? Ok, m ap lese nou idantifye epi devine kiyès moun sa, kiyès jeneral sa yo ye la. Èske gen moun ki ka di nou kiyès yo ye nan kòmantè a? Yo kòmanse defigire, petèt pa rapò a ansyènte yo. M pa konnen, èske gen moun ki la ki ka devine non jeneral sa yo? Let's see, let's see. Ya, sa se sou plas piblik Fò Libète a. Ay legliz katolik la jan n sot di a. So yeah. La place publique de Fort Liberté. Pèp ayisyen reveye nou, nou bezwen nou. Ayiti bezwen nou. Ayiti bezwen nou. Let's do it guys. Ke ògèy monte nou, ke videyo sa fè ògèy monte nou. Ke ògèy monte nou. Nou bezwen nou, nou bezwen nou koz Ayiti bezwen nou tout nou chak. Epi konsa n ka fè tou gen de kanon ki ekspoze sou plas la. So, yeah, nou wè plizyè. E se si, de kanon ki te ekspoze nan fò ki laba yo. E nou konnen deja Fò Libète se yon fò ki te jwe yon gwo wòl nan kesyon estrateji depi nan peryòd prekolonbyèn nan. Alò, depi nan peryòd, kite m di kolonyal la, te jwe yon gwo wòl pou ni espanyòl yo, ni fransè yo. E, yeah. Donk sa se yon kanon. Yeah. Ekspoze sou plas piblik la la. La place publique. So, yeah. Donk, Fò Libète. So, Ayisyen. Let's go, guys. Wake up, wake up, wake up. Let's make Haiti great again. We need y'all. Let's make Haiti great again. E nou pral konkli eksperyans lan sou fò a. E bear with me. So yeah, nou dekouvri, nou wè, nou gade. So yeah. Oh man. Look at this. Son pratik sipoze ki date de trè lontan kote moun te konn ap fè bèt rale yon sèten bagay. So, look at this in Fort Liberty. Manman woulib. Manman woulib. Kote w soti la? W ap charye dlo? Non. Oh. Non, e pa sa non. M jis kirye pa rapò a sa, paske mwen se pa bagay m abitye wè souvan. Kote bourik ap rale sa, ki parèt sipè enteresan. Ou menm, ki biznis ou fè? Ou charye dlo? Oh. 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 Bon bagay men. Pa gen aktivite. Sa w panse k fè sa? Ya. Oh, ou achte yon moto 3 wou. Oh. Paske la ou t ap ka fè travay sa pi byen. Ya, li evidan. Kòman ou rele? Kòman? Ou pa gen nimewo telefòn ou ka bay? Bay, bay nimewo a non. 40 16 58 09. Ok, men depi kilè ou gen sa, w ap pratike aktivite sa? Depi an 2009. 2009. Men, e, donk, 2009 a jodi a, se anpil tan kanmenm. Men se vre. M te malad, m te fè ti kanpe. Sa m vle di w la, tankou, m sipoze avèk sa, ou jere tèt ou, ou jere fanmi w. Wi. Ki sipè enteresan. Donk se vre bagay yo pa bon kounye a, men avan m sipoze yo te pi bon. Wi, yo te pi fasil. Ki pi gwo bagay aktivite sa fè pou ou, lè bagay yo t ap byen mache a, ki petèt jodi a ou. Voye 2 timoun lekòl. Waw! Avèk sa ou voye 2 timoun lekòl. Wi. Nan Ebenezer. Waw! Gwo lekòl. Ou presize, ou di gwo lekòl. Donk moun Fò Libète ki konnen Ebenezer, m panse kanmenm nou ka gen yon ide. Donk se sa k reyalite paran ayisyen an. Nenpòt jan sa ye, y ap fè efò voye timoun yo nan gwo lekòl. Bon, n espere si yon moun vle sipòte frè a, nou ka rele l, ekri l nan nimewo a. Paske. 40 16 58 09. Kòman w rele? Wisly. Wisly. Men m gon ti non ti non ti jwèt ki rele Tiyas. Tiyas. Pa gen pwoblèm non. Men bòn jounen. Mèsi. Mèsi bokou. Pa gen pwoblèm, anfòm. So, yeah, yeah, guys. So, nou ka wè. This is the Haitian life. Y ap hustle every day. Nenpòt sa k vini, y ap fè l. Ak ti fèb mwayen ke yo genyen. Nou ka wè gen ATM over there. Gen ATM la. Alò, si w vin Fò Libète, ou pa bezwen enkyete w de kat petèt, de lajan ou bezwen itilize. Gen ATM nan Fò Libète. Ya, mwen panse tout moun ki moun Fò Libète konnen Labè Boulanjri. Labè Boulanjri e Patisri. Aparamman, l poko ouvri. So, yeah. Jan m di a, nou pral konkli nan fò a. Fò n di byen sa se yon konstriksyon ki genyen la. Se pou sa yo bare lari a. Se yon konstriksyon ki genyen la. Ok guys, nou nan antre Fort Dauphin. Ok guys, nou nan antre Fort Dauphin. So, nou pral wè yon bèl paj nan istwa peyi nou. Fò n raple, pou n di byen ke se la Acte de l'Indépendance lan te siyen. novanm 1803. An menm tan tou, se la yo te konsakre Henri Christophe kòm wa. E nou ka wè lame a la. E se yon fò ki gen lamè ki prèske antoure l. E fò n raple byen pou n di ke tout fò an Ayiti ki konstwi o bò de la mè se kolon yo ki te fè yo, swa fransè oubyen espanyòl yo. Paske yo menm, bon nou konnen deja komès la sitou te fèt pa vwa maritim. Oubyen si gen yon edmi k ap anvayi, se sitou bò lamè y ap vini, y ap koste. Donk, bon se vwa la, se bò lamè y ap vini, se si. E donk, yo te fè si ke tout kot yo, oubyen tout kote edmi an ka pase, yo pwoteje yo. Yo met de fò ki sèvi non sèlman pwoteksyon pou danre yo gen anndan teritwa a, men osi e pwoteksyon kont tout potansyèl envazyon. E ya, donk la se Fò Dofen n ap gade ki nan kwen an la. So, nou pral dekouvri ansanm epi gade sa li gen ladan jodi a. Poukisa nou menm Ayisyen, poukisa nou ka kontinye fyè? Poukisa ap fè landjèz sou nèg la man? Yo, banm 2 grenn pwason non man. Pandan wap pale de landjèz la man. Banm 2 grenn non man. Bon, ti bagay sa e pou machann nèg yo pote, yo pa vle retire ladan. Yo gentan pou machann. Oh, ti bagay piti. Ti bagay piti ou di man. Sa ka manje monchè. Nèg m nan pa pran nou nan videyo a non. E vre man. Non m pa pran. Si w ka pran sèl panyen, pran sèl panyen an. M pran sèl panyen an monchè. Enben ok mesi. Ah bon nou pa vle, nou pa vle, nou pa vle jere m yon ti pwason. Ya, donk se tou pre fò a la, mesye sa yo sot peche e pwason. E fò n raple tou, se yon aktivite ki fòt byen. Fò n raple tou, se yon aktivite ki vrèman komen nan zòn nan la. M sipoze yo soti trè lwen, frè m. M sipoze yo soti trè lwen la. Ba tout bè a. Donk tout sa se bè Fò Libète a. Donk tout sa yo se bè a. Ya. E fò n raple w ankò, se toujou bò fò a. Nou wè fò a lòt bò a nan kwen an. Se toujou bò fò a. So, yeah. Let's go guys. N ap antre nan zòn fò a la. E nou ka wè se yon fò ki kraze. Li sitou te frape pa tranbleman de tè ki te ravaje yon bòn pati nan Gran Nò an 1842. Donk fò sila a pa t epanye. Gen fò San Sousi, alò, gen palè San Sousi ki te frape pa sa tou. Genyen vil Kap Ayisyen ki te detwi nèt, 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 nèt. Epi fò sila, jan m sot di a, ki te frape pa gwo katastwòf sa. Donk se yon pasrèl yo fè la. E avan l pa t genyen l, m panse sa vrèman resan pou fasilite moun gen aksè avèk fò a. Donk, imajine, il y a environ 300 ans de cela, se te des militaires fransè ki te la. E avèk gwo kanon. E chak ti fenèt nou wè nan zòn sa, se te bouch kanon ki te sou yo. Donk, zòn nan, alò tout, nou ka wè, fò a li antoure de yon ansanm de petit fenèt. E bouch kanon te bay sou tout. Donk, lè w vin la, malgre sou teritwa pa nou an, te gen yon dal kolon ki kanpe, k ap veye toutotou de li, k ap pwoteje teritwa nou, pa pou nou, but pou enterè pa yo. Men an menm tan tou, nou ka di, anviwon 200 zan de sela, se pa t yo, men se nou menm ki te pran l, epi fè de li yon espas de pwoteksyon lè n fin gen endepandans lan. Paske nou menm, jan m t ap di talè a, kolon yo te fè de fò ki anndan lamè, alò, ki tou prè lamè. E nou menm, lè n fin pran endepandans lan, nou itilize yo pou pwoteje endepandans nou. Men, estrateji de konstriksyon de fò ke nou te gen, se sitou nan mitan teritwa. Pa egzanp, e sitadèl la, Ou wè Sitadèl, lè w Sitadèl la, ou ka domine yon bòn pati nan Gran Nò a, pou m pa di Gran Nò a. W ap gade tout kot Plèn di Nò a, kote ke Baie de la Cule, w ap domine Baie de la Cule, ou domine zòn Kap Ayisyen, ou domine zòn pou soti Ench, tou sa. Ya, jan m di a, ou domine prèske tout Gran Nò a. E an menm tan tou, gen Fò Jak, gen Fò Aleksann Petyon. Donk nou menm, ideyoloji a, se te sitou e fè dè fò ki anndan teritwa a e pou pwoteje nou nenpòt jan si yo ta va petèt aksede a oubyen gade, pase sou kot yo. Men lè yo antre, nou konnen n ap koresponn avèk yo. La, nou nan fò a. Nou nan fò a. Donk la, espas sila, se te yon poudriyè. Se te yon poudriyè, se la yo te konn, yo te tou gen izin poud. Nou konnen kanon yo te sèvi avèk poud. Te gen yon izin poud anndan la. E fò n raple ke izin sa te eksploze. Nou ka wè e chabon, bon pa chabon, bagay ki sitou sanble avèk lafimen. Lafimen, jan yo di lafimen, bagay ki sanble ak lafimen. Donk se te yon izin poud ki te nan espas, ki te nan espas sila. E pi sa, se chanm dè jenero. E sa se chanm dè jenero. Nan espas sila, li gen plizyè chanm ladan l. Gen youn, gen de, gen kat chanm. Yon chanm dè jenero, de, a fè twa, epi a fè kat. E ya, epi gen bouch yo deyò. Konsa n ka fè, genyen sitou de pratik espirityèl ki fèt la. E nou pa p rantre nan lè detay. Donk bouch yo tout gen sòti deyò. Donk sitou te, bon sa yo bouche men evidan te gen e bouch deyò. Nou gade poudriyè yo. Donk se espas la, espas sila erezman pa t kraze pa tranbleman de tè ki te ravaje an 1842 a. Aprè sa, nou pral montre w kote Ak de Lendepandans lan te siyen an, ki se nan sal konferans lan. Pral eseye wè. Baz, w ap pran ti alèz ou la wi. Bon bagay. So, men sal konferans lan, se egzakteman anndan l jenero nou yo te antre. Se anndan l ewo nou yo te siyen Ak de Lendepandans lan. Nou ka wè. So. Se anndan l egzakteman. So, waw. E lè w nenpòt ti bri w fè, ou ka tande l. Donk mesye yo pa t bezwen mikwo pou te pale avèk tout jenero ki te la a. Donk se yon bèl pati nan istwa nou. Se yon bèl paj nan istwa nou. E la se yon lòt chanm, m pa gen twòp detay sou li. Donk se espas sa yo rete entak. Yo pa t kraze erezman pa E tranbleman de tè 1842 a. So, yeah guys, thank you so much paske nou rete nan fen videyo sa. Sèl bagay n ap mande w, tanpri, e like videyo a, kite yon kòmantè, epi abòne. Abòne konsa ou p ap rate okenn videyo k ap vini e trè pwochènman. E avan nou ale, jan n te di talè a, n ap di w tout, jan n te di talè a, tout bouch sa yo, se te kano ki te pozisyone sou lanmè a, sou yo, nan yo. Egzakteman, sa se antre bè a. Ti bagay n ap gade la, se la tout lamè, tout vas lamè sa n ap gade isit la, se la l sòti. Tout vas lamè sa ki desann anba ale zòn Fayeton, li antre egzakteman nan ti espas sa. Donk se sa ki bè, e donk se sa ki bè de Fò Libète a. Thank you guys. E mèsi anpil. E fò n di Repiblik Dominikèn pa dèyè a la, egzakteman. Gen yon vil ki rele Monte Cristi ki pa dèyè a la. E lè w Fò Libète lannuit, ou ka gade limyè e ki Repiblik Dominikèn. Yeah, m ap di mèsi ankò. M oblije fè pleonas nan mèsi a. E mèsi a ou menm ki rive jis la nan fen videyo a. Se vrèman apresye. Keep following Hidden Sides of Haiti everywhere. Konsa n ap ka montre w tout sa ki bèl, ki enteresan an Ayiti. See you next time.